Li fè w fache, ou mete l deyò. M panse ke Daïsha te pase la deja, Ralph, m panse ke li te klarifye tout bagay, pa vre? Donk mwen pa t tande show Daïsha, m panse ke li te klarifye tout bagay. Donk, m pa wè mwen menm ki pral vin pale de sa ankò. Non, li te klarifye tout bagay, but e ou menm, se sa m ap di w, e ou menm, ou pa pale sou sa, m pa gen pwoblèm ak sa, men nou ta renmen tande poukisa ou menm ou te mete l deyò. Paske li menm li bay eksplikasyon, li kite jwèt la nan men w. Se ou menm ki pi grand, m panse ke ou jwe, tann. On papa, a di responsabilite l sou ou, maladi l, tout bagay. So si gon bagay ki pase, si gon bagay ki pase, èske se ou menm ki chwazi mete l deyò pou dezòd li fè, oubyen se etranje ki rantre nan mitan nou ki kraze relasyon menm avèk kouzin ou? Premyèman, ban m di w, Ralph, mwen pa t mete l deyò, ok? Sa se premye bagay. E li ki leve l ale. Donk, on moun ou ka di sa w vle, m pa gen pou m vin jistifye m, m te toujou di sa. E se si tout moun ki t ap mande pou m vin jistifye m, m te toujou di sa. Vin jistifye m, m ap vin vèni kouzin mwen. Deja, se ma petite cousine. M renmen l anpil, l ap still toujou rete ti kouzin mwen. Wi, se bèl bagay. Ou konprann? Donk, lè antre nou, ban m di w, jan w wè Daïsha te di konsa ke li konnen m byen, li konnen m ase byen, se konsa tou, mwen menm tou se yon moun mwen konnen trè, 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 trè byen. Pa gen pyès moun ki ka pale m de li. Ok? Se sa k fè ke lè kèk moun t ap di m Daïsha gen pou l al nan Ralph, sa m ap fè, m te toujou di moun yo, yo pa bezwen enkyete yo, Daïsha m konnen an p ap janm moute live e p ap janm pase nan yon show pou l pale de mwen. Se menm jan tou, m pa t chwazi live pou m te pale de li, pou m te jistifye tèt mwen nan tout sa yo te met sou do m sou rezo a. Paske m te deja konnen vin jistifye tèt mwen se vèni l. Li menm tou, si l moute pou l jistifye tèt li, se vèni l pral vèni m. Non, nou pa gen, nou pa gen kite sa mache, nou kite chak moun kwè nan sa yo vle e panse jan yo vle. Ou pa gen pou eksplike lòt detay ki gen rapò avèk kouzin ou ki pèsonèl. Men fò konnen ke zen an pete sou entènèt. Si l pete sou entènèt, ou menm ou gen fanatik k ap swiv ou, ou menm ou s on egzanplè pou tout fanatik yo tou, paske w s on aktris, gen anpil jèn k ap gade w. Ou pa konn kisa Daïsha di dèyè do w, tande byen. Mwen menm m bezwen konnen, paske konnen gen yon zen k pete sou Facebook lan, Fredly Jean Baptiste te renmen avèk kouzin ou, gen moun ki di konsa se ou menm. Fredly Jean Baptiste te renmen avèk kouzin ou, gen moun ki di konsa ke se ou menm ki pran Fredly, ou plase l avèk kouzin ou an. Èske se sa ki fè relasyon ou menm avèk kouzin ou kraze? Èske se poutèt sa ou mete l deyò? Non, ban m di w, Ralph. Ralph, ban m di w. Chak moun ka chwazi panse sa yo vle e di sa yo vle de yon bagay ki pase. Dayè, erè ke nou fè, nou pa t sipoze kite sa moute sou entènèt la. Se yon bagay mwen te trè, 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 trè mal jere. Ok? Kòman l fè moute, kòman l fè moute sou nèt la? Oh, sou ou menm. Ou menm ki moute avè l sou nèt la? Non, m pa moute avè l sou entènèt la. Erè lan soti sou mwen. Paske, ban m di w, lè yon moun te trayi w yon premye fwa, ou chwazi refè l konfyans a 100%, ou jis kite moun nan panse avèk pwòp tèt pa l, èske li merite pou m trayi l ankò? So, kouzin ou te trayi w yon premye fwa, so ba l yon lòt chans, se sa w vle di? Ralph, gen de seri de bagay ki te pase avan, se te bagay pèsonèl nou ki pa t pran entènèt lan, donk nou pa t janm pale. Lè nou vin chwazi repale, premye sa m te di l, m te di l konsa ke m ap refè w konfyans. M pa ka viv avè w anndan kay la ann ipokrizi. Si m pral lavil, m pa ka di w m pral Petyonvil. Donk si yon moun vin la, li vin regle yon bagay, m pa ka di w se yon lòt bagay li vin regle. M te di l sa, m di m chwazi fè w konfyans. M ap livre m ba ou. La se ou menm ki pral konnen si w ap trèt mwen, si w ap trayi m. Donk, m te lese kòmsi chwa a nan men l pou l konnen ke si l ap trayi m ou si l ap avanse. Lè ke mwen vin reflechi aprè tout sa k te fin pase yo la, mwen wè ke pwoblèm nan pa soti nan li e kòmsi mwen vin wè ke bagay sa li merite fini, Ralph. Non, paske.